Wow! Mezanmi! Bonjou, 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 tout moun an jeneral, m espere nou anfòm, m espere tout bagay anfòm, m espere so, tout jou yo te pase an byen gras a Dye, nou pa gen moun ki malad. E m espere nou anfòm, tout bagay ap mache nan moman la. Bon, pou bò kote pa mwen menm, gras a Dye, mwen anfòm, mwen an plèn fòm. Divineman byen, konprann, divineman byen, mwen anfòm. E bò kote pa nou, kòman nou ye? Èske tout bagay anfòm? Kòman, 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 kòman n ap bouje? Kòman, kòman semèn, ah, mèdi, oh, jodi mèkredi? Jodi mèkredi? Yè te madi, oh, jodi mèkredi. Bon, nou nan, nou nan mi, nou nan mitan, nou, m di prèske fen semèn nan, demen jedi, vandredi. Ok, e sa vle di, m panse semèn sa a, so, m panse se te 18 me, e lendi a, se te 18 me, malgre, malgre tou, m espere nou te, nou te, nou te fete fèt drapo a an byen, malgre tou, malgre jan peyi a ye, bon, m konnen e ba yo, ba yo, nou, nou, nou fete l kanmenm, malgre, konprann, nou fete drapo a kanmenm, malgre tout bagay, men. E, m espere nou anfòm, e nou, nou pati pou yon lòt, e, e lendi a, m pa t kapab, m pa t, m pa t kab fè live paske m te, m te, mwen te vrèman okipe, paske, e m pa kache nou sa, e m gen yon liv m ap li nan moman la, so m tèlman, tèlman motive sou liv la, m, m vrèman pa, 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 pa tèlman, pa tèlman gen tan tou, ou konprann? E m tèlman pa vrèman gen tan, so m pa t ka fè live, e, e, lendi a. Epi yè ankò, yè pou m te fè yon live, m pa t kapab paske m gen, m gen, m gen, m gen, m gen yon netwayaj m t ap fè. Yon netwayaj m t ap pase, m pa fè netwayaj chak, m pa fè netwayaj, m pa fè netwayaj konsa konsa nan chanm mwen non. Paske m konnen m oblije, m gon lè m oblije pran l pou m kapab, pou m kapab fè, pou m kapab fè, fè netwayaj sa. M espere nou anfòm, so, e, jodi mèkredi a la, nou pati pou yon lòt, pou yon lòt, e, mèdi, m pa menm di semèn non, a nou gon semèn deja, depi n ap fè live, Frandy live. Sira Frandy live. Bon, jan m te di nou deja, mezanmi, m te di nou si nou twouve ke, e, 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 konsèy m pote yo, si yo enpòtan, si nou twouve yo bon, si nou twouve yo, yo nòmal, pou nou te kite yon ti kòmantè pou mwen. Bon, malgre mwen gen moun ki pa fè sa tou. E gen moun tou, m te, m te di tou, m te lage yon foto, m te di so, e, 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 tankou jodi a la, m ta pral, tankou jodi a, tout semèn yo, m ta pral pale de biznis yo. Men li poko twò ta, ou ka toujou fè sa. Ou ka toujou fè sa, men sof ke l, l ap gen pou l fèt nan, nan ribrik nou gen pou nou fè la, ki se Dimanch Relasyon. Ebyen, jodi a, jan n ap di w la, nou retounen ankò, jodi mèkredi a, pou yon lòt Sira Frandy Live. Sira Frandy Live, ok. E, jan m ap di nou an, m ap toujou di nou, e m p ap janm bliye di nou l, jiskaske, e peyi a vin repran nòmal li, epi kowona a vin fè yon ti poze. M ap toujou di nou, wè mwen menm, mwen menm m toujou mete kach nen m. Wè gen yon ponp bò lakay la la. Gen yon ponp bò lakay la, lè m pral achte gaz, paske, kote m rete a, m pa gen, pa, pa prèske gen kouran. Yo pa prèske bay kouran menm, menm, menm. Lè m pral, menm lè m pral achte yon gaz pou m met, pou yo mete nan dèlko, m oblije, m oblije mete kach nen m. E, e gen yon ti makèt tou anba ponp lan. Tankou, tankou yè m sezi. M pa ta di nou sa non, men yè m sezi, paske sa k fè m sezi, se paske, e, gen yon ti makèt anba ponp lan, kote m konn al achte gaz la. Men, e, yo pa t konn vrèman fè l non, kòmsi, e, e depi w ap antre, yo jije w fò w gen yon kach nen. Yè, e, m a, m t al achte yon bagay, epi, m, m, bon, m menm bliye, m menm bliye si m, si m bliye afè kach nen an. Epi, se lè m rive, e, e, yo di m, non, ou p ap ka antre, fòk ou gen, fòk ou gen, fòk ou gen kach nen an. Tankou gen kach nen. Kounye a lakay mwen pa tèlman lwen tou, m oblije retounen. M oblije retounen pou m al pran kach nen an pou m kapab penetre anndan makèt la. Pou m te kapab al fè sa m pral fè a. Penetre, antre anndan. Wou, mezanmi, e pa fòt mwen. E, lè m di penetre, pa panse l mal non. E pa lòt penetre a non. Penetre. Oh, penetre. Eskize m. E pa lòt penetre a non. Ok. E m ap toujou di nou sa mezanmi, pa bliye tout moun m kontan anpil paske gon pakèt moun ki gentan rele, gentan fè kòmand pa yo nan Satisfaction Plus, nan Mall Satisfaction Plus, m felisite nou, ke nou fè bon chwa, se bon bagay. E nan moman sa la, jan m te di nou an, se pwodui Satisfaction Plus yo pou nou fè konfyans nan moman paske Nan Mall Satisfaction Plus, nou bay bon jan sèvis, pwodui nou yo se jan m t ap di nou deja, se pa nou menm ki vann pwodui, se pwodui a ki vann tèt li mezanmi. Nou di tout moun yon gran mèsi, tout moun ki te gentan, m ap gade m wè, depi yè la, m gen moun k ap ekri m, gen moun k ap rele m, k ap mande m pou pwodui, so. M di mèsi anpil, m di m remèsye nou anpil paske nou chwazi Mall Satisfaction Plus pou nou ka jwenn plis satisfaksyon, pou nou kapab satisfè nan tout, nan kalite pwodui n ap vann. Paske nan Mall Satisfaction, ou menm, ou wè ou menm, ou wè ou menm, si w poko fè sa, si w poko fè sa, al fè sa kounye a la. Pran nou sou Facebook la, tape Mall Satisfaction Plus, epi w ap wè tout pwodui nou yo, tout lis pwodui nou, w ap konte sou paj la, w ap wè tout lis pwodui nou gen yo nèt. E pwodui yo pa chè. Pwodui yo pa chè, nou pa vann yo chè. Nan moman la, wè nan moman la nou fon ti bagay la, ase galon likid la, m kwè likid la li nan 250 goud. Mistolin nan m kwè l nan 300 goud. Fabuloso a m kwè l nan 350 goud. Wè, wè, yo pa chè. Yo pa chè ditou, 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 ditou. Yo pa chè. Tankou fab, vinèg, lè, si n bezwen, n a kontakte pou pri yo, lòt bagay sa. Yo pa chè menm ditou, ditou. E m ap di nou pa bliye sèvis de netwayaj la pou nou lave kousen, pou nou lave kanape nou, pou nou, reparasyon machin a domisil, reparasyon machin a domisil, pou nou fè reparasyon machin, oh, oh, m prèske bliye bagay yo. Reparasyon machin a domisil, epi pou nou repare telefòn nou a domisil tou, nou konnen ke nan Mall Satisfaction Plus nou fè sa, n ap vin fè l pou ou lakay ou. N ap vin fè l pou ou lakay ou, nou p ap pran kòb deplasman lanmò, n ap pran sèlman kòb travay la lanmò senpleman. Ou gon machin ki an pàn, ou mèt rele nou, n ap vin fè sèvis pou ou lakay ou, lakay ou a domisil. Ou bezwen lave machin nan a domisil, n ap fè sa pou ou. Ou bezwen gen kanape ou bezwen yo clean pou ou, n ap clean pou ou, byen lave l pou ou. Ou konprann? E, jan m t ap di nou mezanmi, nou tounen jodi a pou yon lòt videyo. Epi, lè w se yon antreprenè, lè ke w se yon antreprenè, Lè ke w se yon antreprenè, ou pa ka pran desizyon nenpòt lè. Se kòm di w, lè w se yon antreprenè, se kòm di w, lè w se yon antreprenè, fòk ou gon jan ou sipoze metrize tèt ou. Lè w se yon antreprenè, ou pa sipoze gen kèk desizyon w ap pran, m ta renmen jodi a pou kòmanse chanje bagay sa yo lakay ou. Paske ou wè lè w se yon antreprenè, ou pa pran desizyon, ou pa pran desizyon, ou annik rete, ou pran yon desizyon san w pa reflechi, san w pa fè okenn refleksyon, ou just pran yon desizyon. Jodi a m vin di w non, li pa bon. Si w pran yon desizyon konsa, kwè m si w vle pral gen yon echèk ladan l. Lè w pran yon desizyon pandan ke w fache oubyen pandan ke w pa kontan, ou gen moun ki fache, gen dwa gen yon kliyan, gen dwa gen yon anplwaye, gen dwa kèlkeswa, ki fè w fache, bon, menm moman an ou chwazi pran yon desizyon. Si w pran l konsa, li fasil. M pa di w sa ka rive, ban m di sa ka rive. Sa ka rive, wi, sa ka rive, pi devan, ou wè desizyon sa w pran an, li pote yon gwo echèk pou ou nan pwen davi, nan afè w ap fè. So, se poutèt sa, jodi a m di nou, lè n ap pran desizyon, lè w se yon antreprenè, lè ke w se yon antreprenè, bat pou pran desizyon yo, bat pou pran desizyon yo, lè ke ou santi sèvo w nòmal, lè ke w santi ou pa gen bagay k ap ba w pil pwoblèm nan tèt ou, lè ke ou santi ke ou byen reflechi pou pran desizyon an. Paske, ou wè, nan biznis, depi se biznis, depi se kòb pou envesti, se pa yon jwèt li ye. Se pa yon jwèt li ye, paske depi ou met kòb deyò, e pou antre kòb. Men, menm lè w ta mete 5 goud deyò, ou ka antre 10 goud, 15 goud. Tout moun nèt, tout antreprenè konnen sa byen. Tout antreprenè konnen sa byen. Depi w di antreprenè, ou wè lajan. Paske sa k fè ou wè lajan. Depi w di antreprenè. Ou wè depi w te menm te gentan di w se yon antreprenè, ou gentan wè se pwofi, se kòb. Menm lè se kalite sèvis la ki pou ta sipoze an priyorite pou ou, wi. Men nòmalman, kalite sèvis la an priyorite pou ou, wi, men nòmalman, ou wè tèt pa w avan, ou wè kòb w ap antre avan. Men pandansetan gen antreprenè ki di, tankou gon antreprenè fransè ki di, li pa wè kòb l ap fè a non, men l wè kalite sèvis l ap ofri a. Paske si l ofri yon bon kalite sèvis, sèvis la bon, lè sa l ap antre plis kòb, paske l ap jwenn plis kliyan, l ap jwenn plis moun abòde l, l ap jwenn plis moun. Èske w konprann? L ap jwenn plis moun apwoche l. Se poutèt sa, jodi a, m vin di w sa. Lè w ke w se yon antreprenè, pa pran desizyon nenpòt ki jan. Pa annik rete maten an lè w leve, ou pran yon desizyon, ou konn sa, ou pran yon desizyon san ke w pa reflechi sou li, san ke ou pa wè desizyon w pran an, si l nan enterè biznis ou an oubyen si li nan enterè kliyan yo. Paske gen kèk desizyon ou konn pran, desizyon konn nan enterè pa w, li pa nan enterè kliyan yo, kliyan yo konn, ou ka sezi w wè, ou ka sezi w wè, ou te konn ap vann pou 1000 dola pa jou, w ap desann a 500 dola, ou ka menm desann a 300, 400 dola. Paske gen kèk desizyon w pran, desizyon pa nan enterè kliyan an. Paske ou ka pran desizyon ki nan enterè pa w epi ki nan enterè kliyan an. Pou nou toulède alèz. Pou nou toulède alèz. Paske, jan yo toujou di l la, kliyan se wa. Ou wè kliyan se wa. Fòk ou mete kliyan an nan yon eta pou l santi l alèz ansanm avèk pwodui w ap ofri l la oubyen sèvis w ap ofri l la. Pou l santi ke ou nan enterè l, ou nan enterè l. E poutèt sa, jodi a m vin di w sa zanmi m. Lè w se yon antreprenè oubyen lè w se yon fiti antreprenè, oubyen lè ke ou se yon biznismen, ou di biznismen, ou ka di biznisman. Lè w se yon biznismen, mezanmi, fò w pran desizyon yo, fò w pran yo pou yo an favè w e pou yo bon pou kliyan e pou yo bon pou biznis ou an. Paske, jan m sot di w la talè a, jan m sot di w la talè a, depi desizyon w pran an, li nan enterè kliyan an, li nan enterè w, kwè m si w vle, olye ke w pèdi kliyan, w ap gen plis, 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 plis kliyan. Chak jou Bondye mete w ap gen plis kliyan, mezanmi. E poutèt sa m di w jodi a, lè w ap pran desizyon yo, fò w pran desizyon yo, fò w byen pran desizyon yo. Lè w se yon antreprenè, ou pa ka pran desizyon nenpòt ki jan. Fòk tèt ou poze, ou pa gen bagay k ap ba w pwoblèm, ou pa gen yon bagay w ap plede reflechi k ap ba w pwoblèm, epi pou w ap pran desizyon, pou w ap pran yon seri de desizyon, e pi devan ki kapab mennen echèk pou ou, oubyen pi devan ki kapab menm destabilize pwojè w la, oubyen destabilize antrepriz ou a, oubyen biznis ou a, kwakseswa. Wè, lè w ap pran desizyon, men ki jan w pran desizyon. Lè w ap pran desizyon de biznis ou, oubyen lè w ap pran desizyon de nenpòt sa w ap pran desizyon an. Premyèman, ou mete panse a sou yon kaye, oubyen yè, l ap pi bon ou mete l sou yon kaye. Lè w fin mete l sou yon kaye, ou pral analize l pou wè èske desizyon sa m pran an, èske se yon desizyon k ap bon pou mwen, èske l ap bon pou kliyan yo tou. Paske, nòmalman, ou sipoze met kliyan yo an priyorite, kliyan yo an priyorite. Fòk desizyon an bon pou kliyan yo epi pou l bon pou ou tou. Epi tou ou pa ka leve, San, paske gen kèk biznis m konnen ki pèdi yon pakèt kliyan konsa, wi. Ki pèdi yon pakèt kliyan konsa. E, ou pa ka leve, si yè, moun nan te achte kaye sa a nan men w, yè l te achte kaye sa a nan men w 25 goud, apre demen li moute li jwenn li 50 goud. Ou konprann, apre demen li vini jwenn li 50 goud, mezanmi. Yon desizyon konsa. Yon desizyon konsa. Daprè ou menm, kisa k nan tèt kliyan? Sa k nan tèt kliyan? Kliyan gentan panse, li di bon, se lajan, e lajan ou bezwen, se lajan ou anvi fè, men ou pa wè nan sèvis w ap bay la. Li ka menm di w, ou son, ou, menm jan, biznis sa son biznis vòlè, son biznis sesi, son biznis sela. Ou pa pran, ou pa annik rete pandan ke ou fache, pandan ke ou an kòlè, pandan swa ke ou gen pwoblèm ak ti mennaj ou, swa ke ou gen pwoblèm ak moun lakay ou, swa ke ou gen pwoblèm, m pa konnen, avèk yon zanmi w, ou pa an bòn imè, ou annik rete ou pran yon desizyon. Kòm si w vle depi w pran desizyon nan eta sa yo, e pi devan, w ap jwenn konsekans lan kanmenm. Paske pa gen anyen ki pa gen konsekans li. Pa gen anyen ki pa gen konsekans li, mezanmi. Se poutèt sa jodi a m vin di nou sa, pa pran desizyon nenpòt ki jan. Pa pran desizyon nou konnen ki p ap bon pou ou e ki p ap bon pou kliyan an. Fòk ou pran desizyon k ap bon pou ou e k ap bon pou kliyan an. Li bon pou ou, li bon pou kliyan an, olye ke ou pèdi kliyan, w ap vin gen plis kliyan ke jan w te gen, ke sa w te genyen yo. Wi, w ap gen plis ke sa w te genyen yo. Kounye a la, se kliyan k ap mennen kliyan ba ou. Kliyan k ap mennen kliyan ba ou. Mezanmi, se ti bout konsèy sa m te gen pou nou jodi a. Ti bout konsèy sa m te gen pou nou jodi a. E m ap toujou di nou sa, e m p ap janm pa di nou sa, mezanmi. E pou nou kapab montre m enpòtans, pou nou kapab montre m sa m ap fè a, èske li nòmal, èske konsèy m pote pou yo, èske yo touche w, èske sa ede w nan ti biznis w ap fè a, èske sa ede w nan ti biznis w ap fè a pou vin yon antreprenè nan 5 an oubyen nan 10 an, m pa konnen, sa pral depan de ou menm. Èske li ede w pou kòmanse mete kèlke bagay an aplikasyon? Èske tou li ede w pou chanje mòd de konpòtman w? Èske li chanje w, èske li ede w pou l chanje mòd de konpòtman vi w, jan w konpòte w nan lavi? Konprann pase lè w se yon fiti antreprenè oubyen lè w se yon antreprenè oubyen lè w se yon biznismenn, lè w se yon biznismenn, fòk ou kapab, ou konprann, fòk ou kapab tande ti konsèy tou, paske ou konnen ti konsèy yo ap vrèman ede w, ti konsèy yo ap bon pou ou. Paske, wè, mwen menm, ban m di w bagay byen, mwen menm se yon moun ki toujou al swiv seminè, al gade seminè. Yon bagay ou ka fè trè senp, al swiv kèlke seminè sou YouTube. Lè w se yon fiti antreprenè oubyen lè w se yon antreprenè, al sou YouTube, al swiv kèlke fòmasyon gratis, ou fè ti nèt ou, al swiv kèlke fòmasyon. Lè sa ap ede w, w ap konn tout kouman pou pran desizyon, w ap konn tout kouman pou envesti, w ap konn tout kouman pou jere antouraj ou, w ap konn tout kouman pou fè tout sa w gen pou fè. Paske moun pa janm fin aprann. Moun pa janm fin aprann. Ou wè tankou mwen menm jan m ye la, bon, tanzantan m ap pran yon ti bagay, tanzantan ki m ap pran yon ti fòmasyon, tanzantan m ap li yon liv, tanzantan m ap bagay pase. Depi w te gentan gen ide biznis, fòk ou byen fòme w pou kapab demare. Fòk ou byen fòme w pou kapab demare. Jan m di nou an, e talè yon minit. Jan m di nou an, mezanmi, jan m di nou an, lè n ap pran desizyon yo, mezanmi, pa pran desizyon nenpòt ki jan, paske desizyon nenpòt ki jan. an pa bon pou nou menm. Fòk nou pran desizyon yo pou nan enterè kliyan yo, epi pou desizyon w pran an pou l nan enterè pa w, epi pou l nan enterè kliyan an. Paske depi l pa nan enterè kliyan an, gen moun m konnen ki sou live la, ki konn sa. Paske depi l pa nan enterè kliyan an, depi l pa nan enterè kliyan an, kliyan an ap kouri kite w, li prale, li ap kouri kite w, li p ap rete. Paske fòk desizyon w pran an, li wè l nan favè l, li nan enterè l, li nan enterè pa w, lè sa l ap mennen kliyan ba ou, li p ap fè yon pa. Li p ap fè yon pa. Mezanmi, jan m di nou an, se te ti konsèy sa m te gen pou nou jodi a, ki premye videyo nou nan dezyèm semèn nan, paske jan m di nou an, m pa t kapab nan semèn ki sot pase a, lendi se te, lendi a te di 18 me, nou pa t kapab vin, nou pa t ka fè ankenn live, epi yè madi a m te okipe, m pa t kapab tou. Yon netwayaj m t ap fè, m fè netwayaj la ta, m pa t kapab. E m ap toujou di sa, pa bliye mezanmi, pou nou pa bliye kontinye mezanmi, rele, fè kòmand nou, pou nan mòd satisfaksyon plis pou nou kapab, paske nan jan m di w la, nan mòd satisfaksyon plis, n ap toujou di w li, nou pa vann pwodui nou menm, se pwodui a ki vann tèt li. Pwodui a, se efikas, se pwodui a ki vann tèt li, nou pa vann pwodui nou menm. Nou pa vann pwodui nou menm. Mezanmi, m kwè, si w bezwen pwodui yo, ou konn ki nimewo pou rele, se 46 85 32 23. 46 85 32 23, m kwè menm nimewo sa sou paj kote m ye avèk ou la. Ou ka toujou rele sou li, ou ka toujou voye yon ti tèks WhatsApp sou li, ou ka fè, ou ka voye nenpòt sa w vle sou li pou w plase kòmand pa w la, ou ka mande pou yo fè livrezon an pou ou, ou ka fè yon, ou konprann? Ay, nou menm nan mòd satisfaksyon plis, sa ki enpòtan pou nou, se bezwen nou bezwen ke sèvis n ap ba ou a, ou satisfè avèk sèvis la e jan nou ba w sèvis la, ou renmen sèvis nou ba ou a. Lè sa a, ou menm ou pral chache kliyan pote pou nou, ou pral ban nou kliyan. Ou konprann? Ou pral ban nou kliyan. Ou pral ban nou kliyan. Mwen, ban m di w, nan mòd satisfaksyon plis, nou pa gen pwoblèm non. Pou nou fè moun, pou nou ba moun pwodui. Non, nou ka fè moun kado pwodui, wi. Wi. Nou fè moun kado pwodui deja menm. Fè moun kado pwodui deja menm. Avèk yon sèl kondisyon, depi ou bezwen pwodui a, w ap peye machin nou vin chache l. Sa pral depan kote ou ye, nou p ap fè livrezon pwodui a pou ou depi. Si n ap ba w yon demi galon likid, yon demi galon solid, w ap vin pran l. W ap vin pran l, nou p ap fè livrezon pou ou. Paske sa se kado n ap fè w. Apre sa, w ap vin antre nan fanmi an, w ap vini familyarize w avèk Mall Satisfaction Plus. Jan m di w la, pa bliye, si w pa sou Facebook la la, tou rantre, tou rantre, tou ale sou, tou tape Mall Satisfaction Plus, epi w ap wè tout kalite pwodui nou genyen. Pa bliye, ban m konsèy sa. Pa janm chache konpare tèt ou avèk lòt moun. Pa janm chache konpare tèt ou avèk lòt moun. Ou wè mwen menm, si yon moun vle m fache, se konpare m avèk yon lòt moun. Moun lan deja moun li ye a e mwen menm deja moun mwen ye a. Pa gen anyen di, pa gen anyen di, si ti Jacqueline t ap vann pen a ze, li pa t vann, oubyen si vwazen bò lakay ou a t ap vann bagay glase, li pa t ka vann, pa gen anyen di ou menm si w pral antre nan biznis la pou moun ap dekouraje w, pou moun ap dekouraje w, li di w non, ou pa wè entèl la pa t vann, sa w pral vann, sa w pral, non, tout moun pa menm. Pa janm met sa nan tèt ou. Pa janm, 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 janm met sa nan tèt ou, zanmi m. Pa konpare tèt ou avèk pèsòn moun, pèsòn, pèsòn, pèsòn. Ou gentan moun ou ye a, moun nan gentan moun li ye a. Pa gen anyen ki ka fè di, ki kapab, men kòmsi pou nou menm. Moun mezanmi. Ok tout moun, m swete nou pase bòn, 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 wè, pi bòn di, bòn joune, yon bòn joune. Demen si Dye ve, pou yon lòt videyo, yon lòt videyo ankò, nou swete k ap pi bon e k ap gen plis. konsèy ladan, mwen panse w ap twouve w ladan, mezanmi. Nou di w bòn jounen, nou swete.